Bonjou, bonswa tout moun. Kòm mwen te di nou, mwen t ap vin ak kèk konsèy pou nou. Donk, m ap fè videyo sa a k ap fokis sou sa jodi a. M ap fè videyo sa a an de pati. Premye pati a ap konsèy sou zafè estati imigrasyon, e dezyèm nan ap sou preparasyon dans le cas pi move bagay ta rive w. So, ok, ann pale de imigrasyon. Malgre w tande yo mete yon poz sou aplikasyon ke ou menm kòm moun ki te rantre nan pwogram imanitè lan ka fè pou chanje estati w, m ap di w pa kite sa dekouraje w pou pa fè sa. Si w te vini avan 3 jen, ou potko fè aplikasyon TPS la, fè l. Si w te vini aprè 3 jen, jen 2025 lan ap fè w 1 an isi Ozetazini, ranpli aplikasyon azil la. Si w te vini nan pwogram imanitè lan, ou gentan marye ak yon sitwayen ameriken oubyen amerikèn, ranpli aplikasyon pou ajiste estati w pou w ka gen rezidans. Mwen vle di w, malgre tout sa w tande, malgre tout poz ke yo mete, malgre yo di yo p ap process aplikasyon yo, ranpli aplikasyon yo, voye yo ale kanmenm. M panse ke l ap pi mal si yon desizyon pozitif ta vin evantyèlman fèt epi w pa t deja soumèt yon aplikasyon ditou. Kisa m vle di? Mwen vle di, pito w gen yon aplikasyon ki gen yon stati pending ke w pa gen youn ditou. Dezyèm bagay, nan moman sa yo la, eseye pwoaktif. Mete nan tèt ou ke rien n'est impossible. Si w gen yon anplwaye w ap travay pou li pou omwen 1 an, kòmanse abòde sijè viza anplwaye avèk yo. Chache konnen èske se yon bagay yo konn abitye fè. Oubyen si se yon bagay yo ka fè pou ou ak kondisyon ke w ap ba yo yon nonb de tan nan travay lan. Chache konnen si anplwayè w lan ka sponsorize yon aplikasyon imigrasyon pou ou ki ka pèmèt ou jwenn yon viza de travay oubyen yon pakou pou rezidans. M konnen ke viza danplwaye se pa yon bagay ki fasil a jwenn, men n ap met nan tèt nou ke rien n'est impossible, espesyalman pou moun ki nan domèn medikal, lasante, etc. Epi, si anplwaye an konsène de kòb pou l peye avoka, degaje w fè yon aranjman avè l pou nou kapab fè sa mache. Yon lòt bagay, si w mache nan yon asanble relijye, pafwa konn gen viza relijye ke legliz konn fè demach pou yon moun ka jwenn. Men sa ap depann de yon seri de bagay. Sa se yon rechèch ke nou menm nou kapab fè l pou tèt nou. Katriyèm bagay pou n ta eksplore, se viza etidyan. Èske se yon bagay k ap posib pou nou menm ki deja nan inivèsite sou kad yon metye ki o demand sou mache a nan moman sa a? Chache konnen, pa fè timid epi pale ak moun. Dènye bagay, si nou gen manman nou ki ti granmoun ki isit lontan, ki pa t janm aplike pou citizen, eseye fè l fè aplikasyon an dekwa lè l citizen li ka aplike pou nou. Nan moman sa, nou dwe eksplwate oubyen eksplore tout opsyon de posibilite paske ou pa janm konnen. Donk, se sa sèlman m te pote pou nou. M ap vin ak dezyèm pati videyo a pou m ba nou plis konsèy. Mèsi ankò pou atansyon w, mèsi pou konpreyansyon w, e mèsi pou sipò w. À la prochaine.